Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Nan yon atik ke jounal BBC a sòti, yo fè konnen ke yo pale ansanm avèk Sébastien Migné, nouvo seleksyonè ekip Ayiti a, sou dosye jwè orijin yo. E yo menm pale de Jaden Philogène, jwè Hull City an k ap jwe nan Championship, dezyèm divizyon ann Angletè. Èske jwè a dorijin ayisyèn vre? Èske gen posiblite pou l jwe pou Ayiti? Se sa nou pral konnen nan videyo sa. M ap envite nou rete jiska lafen pou n konn tout enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Sa gen kèk tan atik sa sòti, pli presizeman 8 jen 2024, avan dezyèm match Ayiti nan eliminatwa koup di mond 2026 la, kote nou te bat Barbad 3 gòl a 1. Nan atik sa, yo pale anpil bagay, li menm deklare zanmi l yo te mande l èske l fou, li pral antrene seleksyon ayisyèn nan, men malgre sa li di li kwè nan pwojè a e l ap kontinye travay pou kalifye seleksyon an. Li deklare, Aprè premye match li te kotche seleksyon nasyonal la fas avèk Guyane, match la te fini 1 a 1, li te mande dirijan yo avèk rekritè yo chèche jwè pou li pou ranfòse seleksyon nasyonal sa. E daprè menm jounal sa, Migné pale ansanm avèk Jean Rickner Bellegarde pou fè l vin jwe pou Ayiti epi elye Hull City an, Jaden Philogène. Li te deklare, Pas à pas, nous essayons d'établir un contact avec eux pour leur présenter le projet et les convaincre. Kidonk, gras avèk deklarasyon sa ke Migné fè bay BBC an, dout nou te genyen ke Jaden Philogène pa dorijin ayisyèn nan vin diminye. Nou se premye medya ki mennen envestigasyon sou jwè a, fè rekonèt li bay gran piblik ayisyen an e wè pouswit ap fè pou fè l vin jwe pou seleksyon nasyonal la ba nou plis kouraj pou chèche lòt jwè ki dorijin ayisyèn. M ap envite nou di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa, èske nou panse Jaden Philogène dorijin ayisyèn vre? Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.